Bonjou, bonswa la fami Haïti ki nouvèl 509. Comme vous le savez bien, c'est toujours avec un grand plaisir de rentrer chez vous, la famille. E depi nou tande vwa sa, nou mèt konnen ke genyen de nouvèl aktyalite. Mentnan, atravè videyo sa, nou prale o nivo de Vilaj de Dye. Vilaj de Dye, tout moun konnen byen, se mesye sa ke yo rele Izo 5 segond lan k ap dirije l. Men dèyè do l, gon lòt mesye ke yo rele Manno, ki li menm deside rankontre ak laprès. Rankontre laprès pou fè kisa? Se jis pou kapab pote yon demanti pa rapò avèk enfòmasyon ki fè kwè li entegre anbasad Lafrans pou l kapab jwenn mwayen pou li rive fonksyone nòmalman e mesye sa a li deside pote yon demanti. E anbasad la li menm tou, li mete yon nòt deyò pou montre ke yo pa an akò avèk mesye sa a, kontrèman avèk sa ki ap di. Men n ap poze Manno kesyon sou eskandal sa a k ap fè pale de li, e Manno montre ke rezon k fè li pran laprès pou li, se paske lè jounalis poze l kesyon èske se pè l pè, Manno di bon, mwen m pa janm pè. Men se yon fason pou m pa annafè avèk yon nasyon ki pèmèt ke li pran laprès pou li. Ann al swiv lè deklarasyon de Manno, pito n kite w swiv. De sa y ap pale a, mwen pa konnen l ni an pent ni an penti, e mwen menm pou m ta mwen entegre anbasad Frans pou jis pou ta ban m mwayen, jis pou mwen menm a baz mwen osinon si e pou mwen sèl, m pa konn kijan yo entèprete l, men sa pa t fè m di. Se pou sela ke m pran mikwo laprès ke nou pa gen anyen, nou pa gen anyen a wè a sa k ap repete nan mikwo laprès. Ni tou 5 segond, ni Manno pa gen anyen a wè a sa k ap di. Kòm nou wè Lafrans soti yon nòt, kote l soti nòt la, li site non m, e sa fè m chwazi reponn jodi a. Ke pou m di, si yo pa t ba l enpòtans, yo pa t ap soti nòt kont li. Se pou sa mwen, mwen chwazi pran laprès pou m jis demanti sa ki k ap kouri sou rezo sosyo yo ki yo fè rekonèt ke mwen bay yon fason pou jis pou l pa atake anbasad Frans. Ok, mèsi. Kijan Manno kalifye nòt anbasad de Frans mete deyò a? Bon, kòman m kalifye sa? M kalifye yon menas pou mwen. Pou ki rezon? Paske si yon moun ka di anbasad Frans, tout moun konn sa sa reprezante ann Ayiti. Mèt zo e pa avèk anbasad la m vin gen pwoblèm, kounye a m vin gen pwoblèm a nasyon fransèz la. Se sa k fè m pran laprès, se pa pè m pran, m pa pè m pè non, men m just pran laprès paske m gentan wè sa reprezante ann Ayiti. Sa vle di enfòmasyon sa k ap veyikile an se yon fos enfòmasyon? Bon, enfòmasyon sa yon fos enfòmasyon. Manno pa konnen, pou Manno. Men se pa premye fwa gen enfòmasyon k ap veyikile konsènan baz Vilaj de Dye a e nan sa ki gen pou wè avèk koze peyi Dayiti. Sa k fè jodi an la, aprè anbasad de Frans fin soti nòt la, ou menm ou kouri pran mikwo laprès pou w ka demanti enfòmasyon sa. Èske se pè ou pè ou dimwens? Bon, m pa pè. Pou ki rezon? Anfas yon nasyon se pa yon bagay ki pral osi fasil m te mèt te sa m te sou latè a depi m pa t di anfas yon nasyon. Jis mwen fè l pou m pa jis anfas nasyon fransèz la pou moun anbasad yo tou pa panse 5 segond gon pwoblèm avè yo, ke nòt la se anvlòp la se nou ki te voye l, m pa konn si se yon lèt, se yon anvlòp kèlkonk. E pou m jis pou m fè l konnen 5 segond pa konn anyen de sa, men se pa pè m pè, pa bagay. Jis n ap entegre pou nou pa jis annafè avè yon nasyon. Nan nòt ki sòti a, gen yon nimewo telefòn ke anbasad la mete deyò. Se pa nimewo telefòn pa w? Non, se pa nimewo telefòn. Èske Manno konn gen dyalòg ansanm avèk anbasad de Frans lan? Non, Manno poko janm al anbasad, pa gen anbasad. Alò, pou nou fini, pa rapò avèk kèk medya ki ap veyikile sa, e yo di ke se Manno avèk 5 segond dirèkteman ki voye lèt la ale. Kòman Manno vle demanti sa? Bon, m kwè, menm devan laprès la, mwen kanpe m di m pa konn yon bagay k ap sikile. Se vre, yo gen dwa chwazi di Manno. Men, mwen panse tout moun k ap tande m e tout moun k ap wè, nan moman la ke mwen m demanti enfòmasyon sa ke se pa Manno k ap. Sa vle di kidonk, ki mesaj ou gen avèk nasyon an pa rapò avèk enfòmasyon sa a? Bon, enfòmasyon sa te etone m, ou konnen mwen, mwen tou pre lanmè a la. Lè m t ap swiv, m te wè plizyè bato fransè sou lanmè a, m te yon jan etone, men apre m vin raple m gon evenman k pase nan peyi a, epi m di se jis pou rapò sa, e pa pou rapò Manno. M jis bay epi tousuit ou konnen blan li menm li gon jan l bay, li gen dwa vin regle bagay tranbleman epi l tou regle bagay Manno. Jis m kwè laprès si tout fwa sa ta vin yon jan pi diferan epi tou jis m gentan depoze bra m ou pa menm lè si yo pran m m pap gen chans pale men sa m gentan di a la. Men èske e pa pè w pè ki fè w gentan kouri pote demanti fòmèl sa a, jan w pale a la? So, Manno pa konn pè. Manno pa konn pè etou m pa, e pa pè m pè. Jis mwen menm mwen renmen lè Manno fè yon bagay, enpi tou Manno kanpe dèyè sa l fè a, wi e mwen k fè sa. Si m pa fè l, mwen pap fè l. Ni tou moun ki fè l la, pou m byen di w kote m pa pè dosye a, moun ki fè l la eklere anpil paske anbasad Frans la l bay. E pou sela mwen menm m te gen dwa fè pi mal, men se pa mwen k fè l. Dènye mo Manno. Dènye mo. Dènye mo. Bon, dènye mo m. Ke nou menm tout sa kap sikile sou rezo sosyo nit sa tankou tou dènyeman m tap tande Louko enpi li te pale osijè de bay anbasad Frans bay ensekirite jis nou menm nou pa kont nou pa kont ensekirite nan peyi a nou pa kont sekirite jis nou menm nou rete pezib nan nou menm enpi. Merci beaucoup la famille d'avoir été avec nous pou te pèmèt ou tap viv les déclarations de Manno ki montre ke Li pa ni pou kesyon sekirite a, ni tou l pa pou ni kesyon ensekirite a. Men, e kòmsi Manno ta vle montre ke li nan mitan e l pote yon demanti fòmèl pa rapò a sa k ap di sou li yo. Un maximum de commentaires, de partage, de like et d'abonnement. Nou kontan pou nou kontinye ap sèvi w. Nou se Haïti ki Nouvèl 509.